Yo! A pa menm kilòt, tout bagay, soutyen mwen se ou k lave yo tou man. Ki tenten sa man? Sa mwen mèt la konsa man? Bon. Sa la, ya fini. Bro! Monchè men ou fè m sote men! Yo men, chak jou men, nou nan kay men, chak jou se ou k ap fè tout bagay sa men, yo, sa k pase konsa men? Sa k gen men? Ou p ap konprann non men, m oblije fè manje a. Yo, kòman m p ap konprann nan men? Yo, depi m sot Ayiti a men, se sèl ou menm. Bale se ou menm, clean se ou menm, tout bagay fè manje se ou menm. Yo, vi a pa konsa men, ou pa ka fè bagay yo konsa men. M sipoze fè manje men, ou konnen m pa travay m pèdi djòb mwen menm. M si pèdi djòb menm. Non, se pa kesyon de pa travay pèdi djòb men. Yo, fò relax, fò gen respè, fò gen. Relax. Ki kesyon de relax sa men? Imajine w, imajine w. A se e konsa w bizi a, imajine w tout tan papa m ap di l ap rele w, ou pa janm gen tan pou pale avèk moun yo anba. Men se konsa w ap, a monchè. Yo, w ap mete m nan, yo, w ap mete m nan pwoblèm men, tanpri brother. Nan ki pwoblèm m ap mete w la men? Ki pwoblèm men? Yo, yo, antouka papa, antouka men, m espere ke w chanje mantalite sa, paske bagay yo pa ka konsa men, ok men? Antouka men, m ap vini men. M pral fè yon ti pipi, m ap vini. Misye pa konprann reyalite a non men. Misye soti li vin mete m nan pwoblèm la men, a madanm sa men. Men, misye pa konprann anyen non. Yo! A pa menm kilòt, tout bagay, soutyen mwen se ou k lave yo tou men. Ki tenten sa men? Sa mwen mèt la konsa men? Relax men! Yo pa konprann reyalite a men. Yo, sa w remèt la konsa men? Frè m, frè m, frè m, m a esplike w men, ou p ap konprann. Kisa w ap esplike m nan men? Wè men, si se pa ou menm papa ki fè tout efò k mete m isit papa, ki antre m. Yo, bagay la pa t ap dous pou mwen m avè w la non men. Bagay yo pa konsa non papa. Brother. Antouka men, antouka men, m ap gen m pale a papa m, m ap esplike l tout sa k ap pase isit, ok men. Genlè se wè w pa wè, kanmenm, kanmenm, m ap fè l al tcheke, omwen petèt l a ouvè je w. Ok? Antouka men, sèl sa m ap di w men. Baz. Jere tèt ou tande papa. Jere tèt ou. Mizè a pa pou toutan non men. Jere tèt ou sèl sa m ka di w. Pito m jere tèt mwen men. Jere tèt ou. Epi m wè nan sitiyasyon sa w ye la, li pa bon tande papa. Ebyen ok men. Antouka bro, respè men. Pran kouraj, kontinye fè manje. Ok kòdon ble. Misye pa konprann anyen nan anyen men. Sa vle di ke la men, madanm fanm sa l ap travay. Si misye te konn, bon si misye te la lè bagay sa yo ap pase menn, kounye a m te cho wi menn. Antouka lè nèg la vin Amerika yo pa konn reyalite a. Bay mwen rete 3 mwa pou l vini la, kounye a la m pral oblije pèdi rezidans lan. W ap konprann pi devan, w ap konprann frè m, w ap konprann. Si w pa Amerika bòt, si w pa mete w piti piti pou w viv, se ou k ap wè l menn. Se misye nève m la, sa pa konprann bagay la menm.